Li p ap gen kontwòl tout bagay, deja se mwen ki fè aksyon yo. Men m panse misye ka ede m kouvri aryè mwen. Donk, jan ke m di w lan, m plis bezwen chanje faz ke m ap goumen an. M pa konnen kijan w ap ede m nan sans sa. Kòm m te di w, m ap toujou la pou ou. Ebyen, m pral fè yon lòt bagay. M ap trase yon lòt misyon. Ki pwochèn misyon? Bon, m ap panse sou sa. Konnen bagay yo pa ka fèt nenpòt jan. Paske a moun w annafè a, l pa piti menm. Pridan. Epitou. Pridan sèlman. M bezwen w, wi. Poukisa? M santi m rive nan moman pou m konnen kèk bagay. Dènyèman, m t al kote grann mwen. Li rakonte m yon istwa ki yon ti jan parèt avèk istwa mari m. Grann mwen site yon non ki apeprè menm non mari m genyen. Ki non l site la? N a gentan wè pou n pale de sa. Se pou rezon sa ki fè m bezwen chanje faz ke m ap goumen an. M santi m pa oblije ap goumen kontre dilè dwòg, patati patata tire. M santi vrè istwa a kòmanse nan men m kounye a. Yeah, patwon. Oh wi, wi, wi. Yeah, se sa m ap jere la wi. M te di m ap fè de 300 kès pa sa. Wi, pou antrepriz ki Petyonvil la. Yeah. Enben ok, m ap jere sa, m ap jere sa kounye a. Se rapò a m ap pran la, patwon. Enben ok. Yeah, patwon, enben ok. Yeah, m ap jere sa, m ap jere sa. Ah, patwon, m ap jere tout bagay, ou pa bezwen pè. Enben ok, patwon. Yeah. Ah, patwon, tout bagay ap ok. Pa enkyete w. Dakò, patwon. Bonswa. Bonswa. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, wi. Mwen rapid, mesye. Mèt chita, wi. Bon, mèsi, wi. Dakò. Frè m, sa k regle menm, papa? Papa, nou anfòm. Ah, sa fè lontan mwen pa pase nan kay la, wi. Monchè, kèk tan vre. Sa k regle menm? Nou la, nou la, nèg ap jwenn. Ya, e sa l ye. Depi lè m ap antre la, m wè w t ap travay trè nòmal, donk. Kòman patwon an ye menm, li pa la? Bon, patwon an pa la non pou le moman, se sa k fè gen de bagay se mwen menm ki ap fè yo. Kèk machandiz misye te gen pou l te bay nan lòt antrepriz lan. Alò se mwen menm ki ap kòmsi anchaje pou m livre yo menm. Misye an vwayaj pou le moman. Monchè, epi e kote misye m te pase nan moman an la, paske m te bezwen l trè ijan. Tèt chaje, tèt chaje. Misye sòti depi avanyè, m pa kwè misye poko ap vini non, m pa konnen si m ka ede w. Donk ou pap ka ede m, fòk e misye pou m ta wè. Non. M pa kwè w ap jwenn misye non, paske m kwè misye, ou konnen misye gen yon lòt pwojè Etazini, se sa misye al jere. Alò m pa ka di w konbyen tan l ap pran. Menm li menm tou, li poko di m konbyen tan. Sa k fè se pa telefòn, li toujou ap pale pou l di m kèk bagay, ou konprann. Monchè, an palan menm, ou konnen w raple m dènye moun ki t ap travay la. Bon, ou konnen istwa a, kijan misye te tonbe. M aprann mwen de yon istwa konsa, m pa konn si se pèsonaj m konnen an, yon afè de Théodore ki te mouri ak tout madanm li. Ya, ya, egzak. N ap bezwen plis chita pou nou pale, analize, Mayka, e jwenn yon vrè. A moun an afè a, l pa piti menm non. Bastien, m ap stope bagay sa. M Ou panse l fasil konsa? M gen sous la deja. Pa gen anyen k ka fèt an tèt cho. Se poze w pou m fè sa n ap fè a. Mwen m di w m ap ede w. Jis fè m konfyans. W ap ede m, men kounya fòk nou chita pale sou sa m di w la. Se trè enpòtan. Paske m pa kwè gen yon konfizyon nan sa ditou. Sa ke grann mwen rakonte m nan, li rakonte m nan, m santi li lye ansanm avèk istwa mari m nan. Men kilè w ap di m sa l te di w la menm? Kilè w ap ban m istwa sa? Istwa sa twò long. Fòk nou pale de li. Fòk m antre, m p ap ka rete twò lontan. Wi, ok, fèt atansyon sèlman. Atansyon, ou rele m twò ta. W ap fè mari m sispèk ke m nan yon bagay. Pito m sone w de preferans. Ok? Pito met mari w sou kote pou n jere misyon an pito tande. Sèl bagay m te ka di w. Sèl sa m ap di w pa site non mari m nan bouch ou. Ok? Ale! Chet mesye. Kwè m ap met men m nan bagay sa ankò man. M ka pèdi tout fanmi m wi. Men m te di m ap ede l. M ap reziyen m ede l. Monchè, ou konnen m toujou pè menn. Paske m aprann istwa lan menn, yow, tris anpil. E vin parèt on ti jan, vin parèt on ti jan an je menn. M tande se sou plas piblik menn. Yo tiye misye avèk tout madanm li. E sa k plis ban m pwoblèm nan, se paske gon ti pitit. Sa vle di pitit yo, alepòk, m pa konnen, epi ki t ap swiv sèn nan menm. So, jiskaprezan, yo pa konn kote timoun sa ye. Ou konnen e sistèm ayisyen nan baz. Si toutfwa timoun sa ta chwazi fè yon bagay zanmi m, e patwon pa la, se mwen menm ki toujou chita la. A di kwè m gen rezon m pou m fèmen. Monchè, menm mwen tou alepòk lè bagay sa te pase, m pa ko kòmsi aje konsa. Sa t on ti jan twomatize m tou, paske ou imajine w e timoun sa tou pral viv san paran l yo. Donk, sa te yon pwoblèm vrèman. Men ou konnen, travay rete travay, ou pa bezwen enkyete w. Paske depi w la, jan m di w lan, se sèvis ou pral bay la ki pral pèmèt ou sovgade djòb ou jwenn nan. Donk, lesansyèl se ke asire w ke w ap fè travay ou trè byen. Apre sa, ou pa bezwen twò enkyete w de sa, paske m dakò ke etid la ka toujou lakay ou, men lesansyèl se ke asire w ke w fè yon bon travay pou satisfè patwon w, dakò. Mwen konnen volontèman ou pa t ap chwazi pou w vini la. Dayè, aprè tout sa m fin fè yo, ou chwazi rete nan silans ou. Men sensèman sa pa fè m byen. E ou p ap ka konprann si sa pa fè m byen paske ni mwen menm ni ou menm nou gon èn ki ranpli kè nou nan moman yo la. Men bi rankont mwen an jodi a se paske m vle ke sa pa dire plis mwen ansanm avèk ou. Men m fini pa konprann tou, plis ou elwanye m, se plis mwen pa janm bouke panse avèk ou. Se plis tou mwen vin rann mwen kont ke sa m te fè a pa t bon ditou pa. Alò, je voulais tout simplement m'excuser parce que je me sens terrifié totalement. Je me sens coupable, mais Tu sais quoi? C'est pas vraiment possible de vivre sans toi. Alors, je t'aime tellement. Alors, pour bien dire, m oblije vini la pou m ekskize m pa rapò a tout sa m te fè w yo. Malgre tout moun mwen konsilte yo di m ke li pa bon nan nivo sa pou yon gason ap koube l devan yon fi. Men, m jije rann mwen kont ke tout chwa m fè yo se lanmou k dwe gide m, menm si tout moun pa ta vle m fè sa, m oblije rele w an prive e mande w rankont jodi a silvouplè. M pa konn si sa rive w deja, paske sa tèlman di pou ap pot chay lòt moun sou do w, ou p ap ka dòmi, e w ap reflechi tout tan yon sèl bagay. Monchè, si se pou rezilta baz, m ap fè tout sa k depann de mwen jan m di w lan, pou m jere tout bagay frè m, pou m jere tout bagay men si kèlkeswa ti tèt fè mal m ta santi la, m pral met granmoun sou mwen paske m pa konn kisa timoun sa ap ye, ou konprann mwen? Sa vle di, kidonk, e patwon an pa la frè m, e gen kèk lòt bagay kòmsi fò m ta jere, m pa konnen, m gen lòt bagay m pral fè, m pa konnen e si w ap tounen kote misye ankò paske mwen m pa ka di w kilè misye ap vini. Pa gen pwoblèm, m ap eseye pale a misye, m pa konnen si e pa telefòn pou m eseye jere sa, men ou pa bezwen twò enkyete w. Enben oke frè m. Ben n ap pale. Monchè m kontan wè w. Dakò, dakò. Dakò zanmi m. Ya, ya. Pridan papa. Ya, pa gen pwoblèm. Ya, ya. Ya. M vle w konprann ke sa pa t ditou fè m byen. E m vle eskize m. M panse w ap konprann mwen paske chèn ki ini mwen ansanm avèk ou a pi fò e l pi di tou ke èn mentnan k ap dechire nou an. M ap mande w Mika silvouplè padone m. Tanpri. M konnen se di pou ou men m vle nou rekòmanse a zewo. Bon. M tande tout sa w di yo Tchako. Mwen anvi padone w se vre men m toujou gen dout lan. E a yon sèl kondisyon m ka padone w, ou di m kiyès ki Mia. Mon amour, à ta place, j'aurais fait la même chose. Alò, pa kiryozite, m t ap toujou bezwen konnen a kiyès w ap pale e poukisa se ou. Men, Mia pa enkli nan vi m jan w panse a. Paske, li te sèlman nan bezwen, alò li se etidyant nan fakilte an tou. Epi te sèlman nan bezwen m ede l. Depi aprè sa, li toujou ap ekri m men m pa t panse si sa pral deranje w nan nivo sa. Ne pleure pas, ok? Je suis là. Je te pardonne. Merci mon amour. Je t'aime. Te quiero. I love you. Ale, arèt. Bon, m ta swete pou nou soude plis, pou relasyon nou an pi serye. M pa vle pou n ap fache tout tan. M pa vle jan de vi sa yo, m vle pou nou stab, ok? M vle pou nou, tankou m ka di sa, m pa vle pou se sèl nan videyo pou m ap gade koup pafè epi pou m ap, pou m pa ka viv sa epi pou pa m nan se tèt anba. Cheri pwomi, tout sa w pral mande m nan yo m ap prè pou m fè yo pou ou. E sèlman pou ou. Ok. M ta swete sa. Kijan w t ap renmen nou ye ankò cheri? Bonswa demwazèl, madam, si sa pap deranje w. Bonswa. M pa konnen èske m ka fè yon ti avanse pi pre. Alò, kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm? Bon, m anfòm. E on dirè ke m ap pase men m wè w, e kòmsi m wè w poukò w, tankou yon moun ki gen yon pwoblèm. Non, sa va. Pa gen anyen non. Ya, men m ap tou pwofite felisite w tou paske ou trè bèl. Mèsi. E m wè nan tan sa li difisil pou w ap pase yon kote pou e kòmsi pou yon zanj konsa menn epi li pou kò l. Ou pa bezwen di m tout bagay sa yo, paske youn nan yo p ap rive sou mwen. Donk ou mèt vin dirèk. M panse l ap pi bon. Non, pa di sa. E m p ap eseye fè, m p ap eseye di bagay ki pou rive sou ou. But m ap eseye di w bagay ki sanble w. E an pasan, m wè vizaj la sanble tou li pa enkoni pou mwen. Vrèman? Ya. Ya. Bon, li pwobab paske lemond est petit. Bon, sa ka rive. Kanmenm. E. Ou pa parèt enkoni pou mwen tou non, men m pa raple m ki kote m konn kwaze w deja. Ya, se, alò se sa, se alizyon sa m ap fè. M ap gade, m wè moun nan, m wè moun nan chita, men kanmenm. Ou te rete tou prè bòs tayè ki nan ri 20 an? Vwala! Bon, tout sa m ta renmen se lè ke m vin la pou ban m plis atirans, pou ap mande bebe èske sa va, pou n ap fè ti jwèt, e pou m met ti pye m sou ou, m ka di ke fò m pi alèz nan sa w konprann sa m di a? Ey! Cheri, men poukisa tout bri sa a? Kòman pou tout bri a? M ap pale ansanm avè w sou lalin, a ki moun w ap panse konsa? Anyen, avè w cheri. Alò, ou konprann ke sa m te fè a tèlman tèrifye m ke m toujou ap panse avè l. Se kòmsi sa enkane nan lespri m. Trè byen. Mache. Ok? Sa va. Tout bagay fini, ok? Dakò. Ou rekonèt Grann Nini? Oh, gade, e prèske nan men grann Nini m leve. E kòmsi, e ou wè w vini, ou vini kote m te bezwen an. Se sa m wè moun nan, m wè moun nan sanble yon moun ke m konnen. Ok, grann Nini se grann mwen. Talè, talè. Pa di m ke se moun mwen menm mwen konnen an, e moun, bon, bon m vin dwat, pa di m se Maïka. Wi, se Maïka. Ou konnen depi aprè lanmò paran m, tou sa mwen te plis rete nan men grann mwen. Epi tou, m tou ti jan rantre kò m, sitou, ou konnen, se te vrèman trajik. Chè, pa gen bagay, gen bagay yon moun pa konnen, gen bagay yon moun al fè tou ou pa konnen. Imajine w byen gade m gentan vini, ou wè m gentan ap fè jènjan, m gentan vini pou m koze avè w. Mwen w se yon bon jènjan valè. Ya, enben, se sa m ap di w. Men sa w vin fè la? Ou vin etidye, ou vin, ou t ap tann yon moun, oswa m pa konnen? Bon, pa fòseman etidye. But, se la m toujou pase. Konprann, m toujou fè ti pase la, m toujou vin swiv kòmsi moun ap, moun k ap fè ti spò, bagay sa yo, epi m gen m konn fè ti spò tou ap kouri, men jodi a m fè yon pase. Bon, bebe, m on ti jan swaf wi, èske w ka fè m jwenn yon bagay pou m bwè? Anè cheri, kisa w vle bwè? Ji. Ki ji? Zoranj. Dakò. Bebe. Talè chouchou. Hey, Bonich! Ba l. Bonswa madam. Manje kòl la. Kisa m ka fè pou ou? M bezwen ji. Degaje w prepare yon ji zoranj pou mwen. Dakò madam, pa gen pwoblèm. Se konsa pou w ap pale yon sèvant? Konsa pou w ap pale yon sèvant? Ou deranje? Non, m pa deranje, men omwen cheri. E pa travay l ap travay? Sa vle di si l ap travay ou ka trete l nenpòt fason, e pa vre? Nòmalman. Ok, dakò. Dakò. Ebyen ok, ou konnen m kontan wè w wi, sa a pa bon pwoblèm. Ban m pran nimewo telefòn ou, de konsa nou ka pale plis. Vwala, ou pa janm konnen. Ka byen envite w vin lakay mwen. Mezanmi Maïka, se fanmi m ou ye wi. Alò mwen menm avè w sa ka rive e de san nou pa fanmi. Men nou fanmi paske pa bliye, gran, lè gran nou, se nan men gran nou m leve menm. Ya, m raple m de ou menm. Antouka n ap rete an kontak paske m p ap twò rete la. M te jis fè yon ti chita la pou m pran yon ti lè tou piti. M pral ale. Chè, m kontan wè w anpil men. An, si w pa t konnen m marye kounya a. Ou marye? Ou wè lavi menn. Se sa k fè wè, wè, wè. Ou t ap vin koze avèk yon fanm marye. Ban m nimewo w la. Ban m nimewo pa m nan se 31 60. 31 60. 68 54. 68 54? 54, wi. M pa raple m non ankò non. Oh, non lari a monchè. Non lari a, JP. Ah, JP, vrèman. Ok, JP, m kontan wè w. W ap fè konsa oswa konsa? M t ap tou al ansanm avè w oswa konsa? Enben, nou pa gen pwoblèm, n ap fè wout la ansanm, mezanmi. E nou gen kont pawòl nou ka pale nan wout la tou. Dakò. Enben, ok. Monchè gade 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 peyi a menn, peyi a depafini baz. Peyi a depafini menn. Ou fin dezabitye a peyi a jan m wè a. Monchè m te deside la vin pran ti vakans lan, vin pran 2 3 mwa isi la, jan m wè peyi a prale la genlè m pap te rete menm. Ah mwen menm kè m kenbe m rete la, m fè plis tan isi pase w. Paske w konnen. Bon, pa rapò a biznis ou yo. Egzakteman. Mwen konnen m pa gen biznis isi men. Ti plezi m vin fè kraze kèk moun la, e sa apre sa tounen nan peyi m. E sa m fè? Ou pap kite ou menm. M pa itilize Ayiti kòm peyi m ankò non, ou konn sa. Monchè. Lòtbò pi alèz menn. Non mwen menm e la m fè kòb la. Men se sa l ye menn. M ap gade peyi a la, peyi a depafini menn. Non peyi a, peyi a menn, li bay dekourajman wi. Ou konnen dèfwa m rete men gen kèk bagay m ap panse dans le passé. Kèk bagay nou te fè dèfwa ki monte nan lespri m ki domine nou. Lè ou konnen m se grannèg ke m alèz avè l, m pa ka pa mete w alèz de sa menn. Men bon ti solèy menn. Lè m lòtbò a fredi k ap kraze m. Monchè ok. Monchè, sa w konnen m fè menn? Ebyen bagay sa ki rann mwen plis pati. Men kòm sa vin pase, zòn sa m pa fè l souvan ankò. Gen kèk moun ki pa konn kote m ye menm. E nan kache m ye la. Wè zòn tankou zòn kote m te fè aksyon sa, m pa janm pase la. Sa k te pase egzakteman? Monchè, m te ka di dèfwa sa rive men, e lè w fin fè l w ap regrèt. W ap di poze tèt ou kesyon, poukisa w te fè l? E kounye a w regrèt dèske w te fè l. Pa bagay m t ap di w non, men m ap di w li paske m konnen se yon nèg ki gen anpil sekrè, m gen anpil sekrè tou. Men sa domine m anpil, m pa t vle pale sa avè w nan telefòn, m te di sa de fas mwen. Monchè, se yon ekip timoun ki t ap jwe avèk yon pitit gason m lakay la. Yow, m pa konn sa k te rive m, te monte nan tèt mwen lè sa menn. M fè jwèt avè yo menn, m te rive vyole yo. Oh!